Wi, nan rezo sosyo a. Bèl imaj wi. On repo, on rezilta sa ye wi. Ok, nou menm ki ap swiv la, e nou sou TV SPS Haiti, abòne ak chanèl lan, e n ap gade la nou wè aprè solèy lan, sa se akansyèl, a, nou ka wè la se kòmsi se yon moun k ap marye e ki refere la Lakazei, e di kote de Mawozo a Lakazei, sa se yon distans ki separe Fon Parizyen e la, e la, e che nou, e ou sou TV SPS Haiti, abòne ak chanèl lan, m pral fè nou viv e reyalite a, so, sa se akansyèl lan n ap gade, m pral fè nou wè solèy lan ki pral kouche. E m te di nou solèy la jaune abricot e se yon bèl koulè merveilleuse. Pa bliye, si nou renmen travay m ap fè a, abòne, abòne, byen wi, sa se solèy la ki nan lès peyi a, lès peyi a, lè w di lès peyi a, si w sou zòn Kalvè Mirak, gen anpil nan nou ki konn Kalvè Mirak, m tou prè Kalvè Mirak, e n ap gade akansyèl la ki nan tèt e Fon Parizyen antre Lakazei. Lè nou di Lakazei, se letan ki twouve l nan Fon Parizyen. M pral ba nou yon ti zoom, m pral ba nou yon ti zoom, n a chache koulè a, fò nou wè l, m pral fè nou wè l. Epi, rete konekte a chanèl lan si nou renmen sa k ap fèt la. Se, bagay la bèl wi. Non, li tou, li tou, li tou moutre tèt li. Imajine w pa wè l fè yon sèk. Men ou wè sèk lan? Pou moun ki ap gade yo, n ap pran yon liy. Gen moun ki ka pa byen wè l. Y ap wè l. Ou wè m ap jwe l pou nou, nou wè? Ok, jan m te di nou sa se solèy la. Nou wè, nou wè, nou wè solèy la ki refè efè. Lè n ap pale de akansyèl, gen anpil moun ki pa konprann sin sa. Se pa yon move sin, se solèy la ki fè l, men li gen yon bagay li vle di. Alò nou salye tout moun ki fè gran ri sosyal yo. E lè nou di akansyèl, se solèy la ki fè akansyèl la, men gen yon bagay li vle di. Alò abòne a chanèl lan, rete konekte pou w ka wè tout sa k ap pase sou sistèm TV SPS Haiti.